kouran an rete 24 sou 24 pandan lontan, lontan ann Ayiti. Donk, se avèk yon vizaj satisfè prezidan repiblik lan vin asiste a livrezon turbin yo. Vwala, prezidan repiblik lan ki sot fè yon chita pale pandan yon bon bout tan avèk responsab General Electric yo epi minis TPTC a, avèk lòt teknisyen ki fè pati delegasyon an ki te gen chans poze kesyon epi pran tout done konsènan turbin sa yo, yon fwa de pli. E jodi a, se youn nan gwo rèv prezidan repiblik lan k ap reyalize, se wè ke materyèl yo kòmanse debake seryezman nan peyi a pou fè kesyon kouran tounen yon reyalite, pou pase, ebyen, de pwomès ak aksyon. Sa se youn nan aksyon konkrèt yo. E daprè enfòmasyon ki soti bò kote responsab General Electric yo, yon fwa ke ekipman sa yo fin rive nan peyi a, yon fwa ke y ale nan espas kote yo pral travay la, ebyen sa ta dwe pran anviwon 2 semèn, 1 jou a 2 semèn, pou yo kòmanse fonksyone. Donk, nòmalman, si pa gen kontraryete, si pa genyen lòt enprevi, nan sa ki nòmalman ta dwe, nan jan pwosesis la ta dwe dewoule, ebyen, nan 2 semèn, tout zòn, tout katye, tout komin nan zòn metwopolitèn nan ki depann de santral elektrik Kafou lan ta dwe genyen yon gwo amelyorasyon nan distribisyon kouran elektrik la. Prezidan Repiblik lan ka pral genyen pou li, ebyen, vizite enstalasyon yo yon ti tan aprè, vizite turbin nan. A pral genyen pwobableman pou pale ak popilasyon ayisyèn nan. N ap gen chans pou nou tande plis enfòmasyon, pou nou jwenn fich teknik turbin yo plis an detay avèk teknisyen ki kalifye pou sa e ki enfòme de tout sa ki genyen nan turbin sa, avantaj yo, kijan pou yo sèvi avèk yo, tan deksplwatasyon yo, mòd de fonksyonman yo, nan ki anviwònman yo bay plis sèvis, yo kapab founi plis sèvis. Antouka, se tout sa yo nou pral genyen pou nou tande e n a pral genyen tou pwobableman pou nou konnen ki lè rès ekipman yo ap rive e ki bò yo pral plase. Vwala premye turbin nan ki finalman poze atè sou aplodisman moun ki vin asiste yo, prezidan repiblik lan avèk rès manm delegasyon an ki aplodi, ebyen, mizantè turbin nan ke nòmalman yo t ap tann e ki rive. Nou pral gen chans pou nou tande yo jan n te di w lan e n ap rapidman raple ou ke Leta ayisyen li menm gen kontra avèk peyi Turki, te jwenn yon antant sou demann prezidan repiblik lan pou te, ebyen, bay peyi Dayiti 2 santral flotan, sa yo rele bato elektrik yo. Ebyen, genyen deja ki rive nan peyi a, ki twouve yo nan depatman Nò peyi an pou alimante lòt zòn. Se pa sèlman zòn metwopolitèn de Pòtoprens lan ka pral gen pou benefisye de kouran elektrik 24 sou 24 lan, men se tout teritwa nasyonal lan, chak komin, chak depatman selon bezwen yo, selon konfigirasyon yo pral genyen, ebyen, santral elektrik pa yo ki depann de yo. Donk, peyi Dayiti sou wout pou rantre nan pwogram kouran elektrik 24 sou 24 la. Se pwosesis yo ki ap anklannche la, se jalon yo k ap poze, diferant etap yo k ap franchi, pami lèkèl kote nou ye la jodi a, nan komin Kafou, la nou twouve nou pou moun ki fèk branche nou nan Global Marine SA, pò ki resevwa 2 turbin a gaz. konpayi amerikèn General Electric yo. Nou wè karakteristik turbin yo, nou wè mak li se TM 2500. Donk se yon turbin ki trè pwisant e ki gen bon kou kapasite, 32 megawat kouran. Donk anfèt se turbin sa yo ki pral vin ranfòse kapasite kouran, pwodiksyon kouran ke komin Kafou te genyen avèk zòn ki anviwone l yo, santral elektrik Kafou lan avèk diferant komin ki depann de santral sa. Jan nou di w li deja, jodi an se gade nou vin gade kote prezidan repiblik lan vini sur place tou, li vin gade debakman oswa livrezon 2 turbin sa yo ki pral enstale nan santral elektrik Kafou lan. Men sa pa vle di ke se jodi a moun yo pral kòmanse wè gen kouran. Jan nou te eksplike w li a, yo pral gen pou yo fè de travo ladan yo, pou yo adapte yo avèk lòt ekipman ki deja sur place nan santral elektrik Kafou lan. Gen yon tan de 2 semèn ke m te di nou, nòmalman ki ta dwe pran si pa gen ankenn enkonvenyan pou ebyen turbin sa yo ta kòmanse fonksyone e bay sèvis. Turbin sa yo, yon fwa yo enstale, yo genyen kapasite, yo genyen yon tan deksplwatasyon 95 milyon dè. Anfèt, se tout sa ki konsène 2 turbin sa yo ki rive nan peyi a mèkredi 16 desanm pase a e finalman ki resi depoze isit la nan komin Kafou kote yo pral gen pou enstale yo. Èske se jodi a y ap tou pran direksyon santral elektrik Kafou lan? Èske se jodi a y ap tou achemine turbin sa yo nan santral elektrik Kafou lan? Nan delegasyon an tou, nou wè direktè jeneral Elektrisite Dayiti a, enjenyè Michel Présumé. Se tout aktè ki konsène nan kesyon kouran ann Ayiti, se desidè yo ki reyini la pou vin swiv a de grenn je yo sa k ap pase isit la nan Global Marines SA. Rapidman, n ap raple w se arive, se debakman 2 turbin a gaz General Electric pote toujou, yo pote ann atandan paske gen lòt turbin ki pral rive e ki prale nan lòt depatman nan peyi an, ki prale nan lòt zòn. Men sa yo se pou zòn metwopolitèn nan ki reprezante yon gwo moso nan kad demach prezidan repiblik lan ap fè pou mete kouran nan tout peyi a. Nou konnen zòn metwopolitèn nan, li genyen anpil komin ki depann de li, li genyen yon fòt konsantrasyon de popilasyon, genyen anpil fanmi ki depann de zòn metwopolitèn nan, donk anpil fwaye ki pral alimante ak kouran elektrik sa. Jan nou di w li deja, nou pral genyen avan lontan pou ebyen wè rezilta konkrè debakman turbin sa yo. Sa kapab pran 2 semèn, 3 semèn o gran maksimòm, tou depan de a ki vitès yo enstale turbin nan nan zòn kote l prale a, ki se santral elektrik Kafou lan, daprè premye enfòmasyon nou jwenn yo. Donk, se enfòmasyon sa yo ke nou menm nan Televizyon Nasyonal Dayiti nou pote pou ou, pou nou pèmèt ou viv, ou menm tou ak de grenn je w, debakman 2 turbin a gaz konpayi amerikèn General Electric aprè ke Kou Siperyè dè Kont e di Kontansye Administratif te fin apwouve kontra kouran Leta ayisyen te siyen avèk konpayi sa. Donk, an gwo, se sa. Nou pa ale, n ap retounen talè ankò. N ap pran yon ti poz pou nou pèmèt ke prezidan repiblik lan li menm gen chans pou l apwoche turbin yo e n a pral gen pou nou fè w viv deklarasyon prezidan repiblik lan a popilasyon ayisyèn nan.